Ti Choline, femme séduisante, femme charmante, femme d'expérience. Se tande m tande yon fanm ap kache eksperyans li fas a yon jenòm. D'ailleurs, plus d'expérience, plus de valeur, plus de valeur, plus d'argent. Poukisa lè yon moun al postile nan yon dyòb, plis li gen ane d'eksperyans, se plis yo peye l pi chè? Enben jodi a, si n pa t konn sa, m pral fè n wè sa. C'est un combat déjà gagné là. Oh waouh, quelle démarche! Oh, elle est très séduisante, elle est de classe. Oh, m santi m ta fimen manmzèl. Oh waouh, oh waouh. Tiens, tiens ma belle, c'est pour toi. Waouh, que tu es jolie, ma belle. Tu vois, pour une femme comme toi, je suis prête à faire tous les sacrifices au monde pour te garder près de moi. Men di m non, ki kote w te ye depi tann dat sa m potko rankontre w? Sa se yon erè fatal mwen fè nan lavi m. Ou pa bezwen enkyete w non cheri. Si w potko rankontre m deja, sèke gen yon rezon pou sa. Paske fanm ou wè devan w jodi a, se pa li m te ye yè. Jodi a, ou gon pwodui fini nan men w. Yon fanm akonpli, yon fanm ki gen eksperyans. Dayè, se pa ou menm ki ap senkyèm mennaj mwen non cheri. Epi ou konnen, plis fwi a li mur, se plis li bay pi bon ji. Ou wè, avèk fanm sa ki devan je w la, avèk Ti Choline, w ap gen chans goute pi bon ji ki gen nan mond lan. Te voyant Choline, m pa t atann ke w te gen tout ane d'eksperyans sa yo. Enben tande non Plezidò cheri, gen de kalib gason ou bezwen rankontre nan lavi w. Ou pa ka pa etidye pou sa. Fòk ou etidye, fòk ou byen konnen domèn nan. Sinon, ou ka rankontre l epi li voye w ale, paske ou ap manke d'eksperyans. Pou w byen jere yon gason tankou w, fòk moun nan gen eksperyans, fòk li sou men l. Dayè cheri, yon zwazo k ap vole, li p ap janm sispann bat zèl li toutotan l poko rive nan wotè pou l plane. Si w wè m pase 5 deja avan w, se paske yo pa t à la hauteur. Donk, il fallait ke m te rankontre yon moun tankou w pou m te santi m alèz, pou m te santi m nan po m. E se konsa tou, mwen pral mete w alèz, ou pral santi w nan po w. Paske, avec mes années d'expérience, je te garantis, mwen deja à la hauteur, chéri. Men tande non, ou panse tout ane d'eksperyans sa yo se yon avantaj pou ou oubyen yon dezavantaj? Sa se yon kesyon ki fasil a reponn, paske m rete kwè eksperyans tout anplwaye ap toujou nan avantaj patwon li. Donk, eksperyans mwen yo ap plis nan avantaj ou ke yo nan avantaj mwen. Kisa w panse? Dayè, se kalite sèvis m ap ba ou k ap fè w wè m diferan. Men w konnen tou twòp ane d'eksperyans de travay konn diminye kapasite anplwaye a pou l founi yon bon sèvis? Sa w di a konn verite wi, men sepandan se pa nan domèn sa cheri. Nan domèn sa se pi wouye, pi koupe. Men ta sanble ke jan w ap kominike avè m la, eksperyans ou yo pa pou granmesi. Bon, de toute façon, sa valè lapèn jan m ap gade a. Wi, sa valè lapèn, men osi byen le plaisir d'être ensemble chéri. E ou vle ke m ba ou tout verite? Se paske critères de sélection mwen yo trè difisil ki fè ke se 5 ke m te arive seleksyone avan w. Men, si m ta pran konte kantite d'hommes de grand calibre ke m jete atè, ke m pa reponn, jiskaske m arive rankontre avè w la, w ap met de men nan tèt ou. Se youn nan rezon ki fè ke ou dwe bat bravo pou tèt ou wi. Se yon gran match ke w genyen la. He he! Gade koze Maria ap pèdi devan an la mesye. Si l te travay devan an la, l ta jwenn zen wi. Oh! Gad kijan yon ti pèlen gen kran mesye. M sezi. De toute façon, m pa ka di le contraire non. Cependant, on reconnaît l'arbre par son fruit. Et c'est au pied du mur qu'on reconnaît le vrai maçon. De toute façon, chéri, si c'est vraiment c'est ce que tu veux, tu peux toujours visiter le pays des merveilles. Et tu verras mieux. Mais c'est sûr que tu vas me demander d'y résider. Cependant, ça va nécessiter un billet d'avion first class et les accommodations nécessaires. Et aussi bien une couverture d'assurance pour les circonstances d'avant, pendant et après. Si je peux bien comprendre, tu vas me faire payer pour tes années d'expérience, n'est-ce pas, Choline? Oh non, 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 loin de là, chéri. Il ne s'agit pas de paiement, ce ne sont que des dépenses. D'ailleurs, c'est un privilège, paske gen anpil gason ki ta swete nan plas ou, ki ta swete yon jou rive nan nivo konvèsasyon sa avè m, ki malerezman pa gen chans lan e ki p ap janm gen chans lan. Donk, il revient à vous-même maintenant pou montre ke ou à la hauteur. Il faut remarquer que tous les manguiers produisent de la mangue, mais cela n'empêche pas que certaines variétés soient beaucoup plus chères que d'autres. De toute façon, ce ne sont que les préliminaires. Ce n'est rien encore. D'ailleurs, se yon gran avantaj pou ou, si m ka rive nan nivo konvèsasyon sa avè w. Ou te ka toujou swete jwe sou tèren m e ke m pa aksepte negosye avè w. Donk, si m aksepte, c'est à moi de fixer les conditions. Aussi simple que ça. M te toujou panse ke w te renmen m, men ta sanble ke m te twonpe m. Paske si pou m ka rive la m oblije koube m anba tout kondisyon sa yo, il y a lieu que m mande tèt mwen est-ce que vraiment il s'agissait d'amour ou est-ce qu'il s'agissait d'autre chose? Bien sûr qu'il s'agissait d'amour. Men se a ou menm pou pwouve vrèman èske ou vle angaje w nan sa ke ou pretann ke w vle fè a. Donk, si vrèman ou renmen, m kwè ke pa gen yon sakrifis ki twò gran pou arive a objektif ou. M panse petèt ke ou pa t atann ou avèk jan de kondisyon sa yo par le fait que m te prezante tèt mwen ba ou comme étant une femme d'expérience. Mais il faut savoir que femme d'expérience ne veut pas dire femme facile. Oh, non, non, Choline, ou pa bezwen menm panse a bagay konsa, sa pa nan lespri m ditou. Sa se pa konsepsyon m sa. Men sof ke ou konnen, certaines conditions exigent les moyens nécessaires, donc je vais voir ce que je peux faire et ensuite, on verra par la suite. Ala kote gen koze mesye! Ta sanble ti penbèch la sou men l wi mezanmi. Oh! Gadon fanm! Maria pitit, m regrèt ou pa t travay devan an jodi a. Se pa de ti tèt zen non k gen devan la. Yon ti fanm la k debake avèk on nèg la pitit, koze, koze k ap pale la. Mwen m okòmansman, ti dam nan te prezante tèt li, mwen m te panse ke se t on ti fanm konsa konsa, on ti fanm fasil. O o! Arive on moman nan konvèsasyon an m ap gade, se demonte l demonte mesye avèk pawòl wi. Lè m di w li demonte l avèk pawòl la, e pa joure l joure l non. Men l kòm fè misye konnen kisa k rele fanm. A! M respekte manzè wi. Manmzè sanble konn valè tèt li papa. Se vre Judith, bagay serye w ap pale la, men w pa t gentan vin rele m avan. Gade kijan w ye, ou fè m pèdi tout zen sa yo. Hey, talè m pral pase devan pou m ka wè figi yo. Pa fòt mwen non pitit. Tèt zen sa te tèlman dous nan zòrèy mwen m pa ta ka kite l. Ban m retounen devan an tande pou m ka fin pran rès la. M ap tann ou. Se sa k fè m toujou prefere travay devan an mwen menm. Gade valè bagay m pèdi jodi a. Jan m renmen zen! Hey! Men yo wi, men yo wi pitit. Ti fanm sèch sa w wè la, li menm k ap make mesye a konsa. Se pa de koze non. Hey, m sezi bagay konsa mwen menm. Finalman, li pa rive aksepte pou l bay mesye a kraze a? Non machè, manmzèl mande mesye a pou l ba l kraze a, fòk li aksepte vwayaje avè l, pou l peye yon biyè avyon first class, epi aprè pou l peye asirans ni avan, ni pandan, ni aprè kraze a pou li. E lè w tande l mande pou peye asirans avan, se si toutfwa nan vwayaj la ta gen yon aksidan, oubyen kote yo rete a lè yo rive ta gen yon pwoblèm, fòk li asire. Epi pou si toutfwa aprè kraze a ta gen pitit ki tonbe, fòk asirans lan peye okipe pitit la pandan tout vi l wi. Se pa ti bagay piti non. Bon, dizon jiskaske l majè byen antandi. Konsa menm, ta sanble manzè se piti l piti l pa pitimi. Ala traka papa, gen fanm ki gen fanm nan fanm yo vre wi. Enben se jan w tande a pitit. N ap di w mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Si w renmen videyo nou yo e ke w ta swete wè lòt toujou, pa ezite, abòne avèk chèn nan pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo chak fwa ke nou lage yo. Pa bliye, lè w fin abòne, like videyo a, kòmante epi pataje l. N ap di w ankò mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!